anyen. M pa gentan anyen. Sa k gen la? Nou genlè egare. Nou pa tande? M pa tande non baz. Ennè Biden. Biden voye rele Ayisyen yo, depi w gon moun deyò, ann ale. Ki bò? Oh, jodi nan lagè la. Nan la tout tankou yon moun fou menn. M pral kite, m pral kite yon bagay pou ou. M pa ka tout afè m. Talè, ban m di w, yo fè fè ekspedisyon sa nan bouda w. Ou mèt pale, Biden, m ale tande! Sa misye di nou la mesye? Pou Biden nou an. Bon bagay. Wè, pale, papa. Manman m ta pral fè yon ti pitit, m vann li depi nan vant. M vann li depi nan vant m ka ale. Kisa w vann la? Kisa w vann la? On ti poul. On ti poul? M ale. Mwen menm m vann on ti poul. E ou menm? Mwen menm? Se m gen la pou vann on bout nan machin papa m nan wi menn. E ou menm? M gen 30 kawo tè sou lanmè a, m ap vann demi ladan. M gon kay anba lanmè a, li m pral vann nan papa. Mesye, pa wè sa n ta vann la non mesye. Se, nou konn sa k pase? Atis Don Patnè, m genlè pral vann on pye m kay gangan mwen menm pou m ale. Mesye, nou genlè panse manti, ban m montre n paspò pou m ale. Fè m wè papa. Oh. Fè m wè. Fè m wè.